Kounye a, ou nou vrè atakan nou ye, konn sa klè. Kiyès k ap atake, mesye? Red, red. Boum nan. M la tou, mesye. Jis gen yon sèl fondamantala, nèg ki renmen rap konn di sa li fè. Bon m di w yon bagay. M tou la, wi. Bon m di w yon bagay, nou katriyèm zòzòt nou ka jwe. Sa k pèdi a ki pa nan fanmi nan. Bon mesye, mwen menm Jude Mafia, m poko pale n ap pale. Ebyen m p ap gen fanm mesye. Ou wè mwen menm premye sa pou m fè se nimewo fanm pou m la. Se sa di la konsa l ap di la. Ak ki fanm li ye mesye? Hey kid, don't ever let them get inside your head. They'll tell you what to do in life instead of everything you know that you could get. Don't let them guide your life towards regret. I'll fight for what I love with every breath. My past is filled with things I won't forget. I use them all to push me to my best. So treat the worst of times just like a test. If only I could go back in time, I'd tell myself that everything will end up alright. Just push yourself, test yourself, figure out what you like, and find your limits, don't be rigid, always work towards a prime. Surround yourself with open minds, people can change your life. A few friends with intent can help you feel alive. Find a passion, take some action, and with a little time, just be patient, make a statement, try to enjoy your life. They'll try to kick you while you're down. They wanna rise up while you drown. Bagay serye vre wi. Medam yo rèd. Pa gen bagay lòt bò la. Men nou pa ka chita la. Nou chita la n ap jere bagay bòs men. Yo, e pa medam yo k ap rive sou nou, se nou menm pou fè premye pa a men. Premye sa n ap fè. Men jan m ap gade la, m wè se yon fake blòdè lòt bò a. Sa yo pa janm pa sou fanm. Antouka mwen pa. Sa n ap fè? N al jere sa? Sa w panse? Sa pa cho konsa. E pa cho non men. Sa m di la? Se de viste w ap fanm. Pil vibe sa yo, pil bèl fanm sa yo. E lòt epi m pa viste a menm. An palan de sa. Pou nan men fanm. De fanm mwen la, fanm a yon timoun. Jan m ap gade. Ou di pil bèl fanm. E timoun pa oblije enterese. Mwen m pa nan tou la, mwen m pa ka pa jwenn yo, mwen m pa konn pou nou. Pandan se w ap di pou la tou la e mwen, mwen m ap fè zo mwen. Ke ou vann. Ou konnen bon player m ye. Ah bon e E ou di. M pa ba w manti baz. Se pou sa m pap mete mayo blan m ap rive sou li frè m. An m di w byen, m pa kwè w ap bwè byè non, bon m pa wè ki bwason w ap bwè non. Pèpèt ki nan men w. Wi pèpèt ki nan men w. Bon genlè si w bwè, sa e pa mi. An verite baz m ap pran nan men w. Yo. Sa misye M pa ka di anyen. Mwen ap fè sòt mwen n ap antann nou mwen abi ak zanmi la kòm ou gen ti pèpèt nan men w ba jere ma yo kite de sa yo pase. M pa ka pran tan non. Misye mwen e pawòl tafya l ap pale. Genlè n ap bwè li menm li sou pou nou. Ou gentan misye. Fason e pa bay. Yo ti piti. Manje popcorn m tande frè m. Ou pa wè de bèl ti gason lòt bò a ki fenk vin la? M wè yo, sa w panse de yo? Yo pa mal non. Kite sa pitit. Ou pa enterese? Sa pa twò enterese m. Lòt mesye yo, men lòt mesye yo te gen plis bagay yo, lòt mesye yo Men sa yo fenk parèt, yo fenk parèt. A de sèl ti grenn byès nan men yo a. Oh, m gentan konnen. Ah, m pa twò enterese. Yo bo gòs wi. Si w ap pran chans ou pran la. Pa di m w ap tou pran chans ou. Ou konnen. fè, n ap kite l la. N ap kite l. Ou pa ka mache. M pa ka rete. Ok, fè yon ti tan, n ap mennen w ale, ok? Nou pral mennen w dòmi. Men youn ap rele m wi. Sa w panse li mèt ale? Al kote l pito tounen nan enterese li a. Nou tankou de timoun k ap fèk damou. W ap gade m, m ap gade w, n ap bay je dou. Ou di tout zanmi w yo ke m avèk ou. San m pa janm di yon mo, w ap fè jalou. Dèfwa m konn anvi kiss ou, baby. Fè ti koka bò kwis ou. Dèfwa mwen pa vle wè ou. Sitou lè m wè yon lòt nan bra ou, baby. Hey girl, comment allez-vous? Aprè mizik sa m vle nou pran yon randevou, yeah. Ann bay lanmou yon chans pou l grandi. M renmen jan w mache a, se ti souri sa menm ki fè san m mache a. M pa ta ret tann pou n te a de a. Kounya mwen vle danse jouk solèy leve a. Lanmou mare nou toulède, w ap tann, w ap tann. Lanmou mare nou toulède. Mare m, li mare m. Lanmou mare nou toulède, w ap tann, w ap tann. Lanmou mare nou toulède. Baba, se rèv. Cheri lanmou mare m. Chavire l, chavire l, chavire l, chavire l, se. Lanmou mare nou toulède, w ap tann, w ap tann. Lanmou mare nou toulède. Se m ap toujou bay nèg 3 minit avan pou yo konn mwen nimewo tonbe, e medam yo te enterese tou, pi gwo rèv fèt pa t janm rive sou yo, sa m di nan sans la. Tande LP, yo, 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 Ti Kraze, m ap mete w sou kou a. Ou ban m kontwòl tout medam yo nèt. Alèz, tèt Misyon sa pou ou. M ap jere sa, tèt Ban m misyon an tèt frèt, m ap jere. Nou menm, nou se nèg, nou gen mwayen, nou ka viv. Yo men, tann dat n ap tann ti dam nan menm pou yo ka vin toujou menm. Ou wè manzè gen kèk bagay l ap jere wi bro. Enben, sa n ap fè, n ap oblije tann manzè menm. Enben se sa pou nou fè wi bro. Yo men, ban m di w menn, gon bagay m te bliye di w. W ap fè fek mwen, w ap blo patnè w menn. Pa fek monchè menn, ou konnen menn, ou konnen nou toujou ansanm. Men m pa janm pale, m pa janm pale avè w konsènan de anyen. Ah monchè, ou Sa m anvi di w la donk, li te toujou nan, men chak tan m sonje pou m di w sa, kòmsi m pa raple m. Ou pa fè m konfyans menn. Ah w pa fè m konfyans monchè. Gen de bagay tou wè sa m di w la, ou konnen m pasi pala bagay, sa pa vin nan may mwen sa m di w la. Men ann pale monchè, ann pale. Monchè men, m sonje de ti dam m te wè nan telefòn m t ap pale w de li a, youn fè m tèlman apresye manzè menm. E pa Milou wi monchè, Milou wi mwen. Milou wi a pa menm, m gen yon lòt ti dam men. Wi men. M tèlman apresye ti manzè menm. M menm pa konn si w raple w de li. M pa konn si m te raple w, si m te pale w de li deja. Ou pa pale avè m menm, si w pale avè m monchè alèkile nou gentan jere tout may pou nou mete sou pye fi a menm. Tèlman apresye. Pa bay piyay monchè. Tèlman apresye ti manzè menm. E vre menn, men kijan n ap jere sa la? Kijan n ap jere sa la menm? W ap blo yon player men edem jere sa non. Non men w ap blo m monchè. M te bliye menn. Pa bliye sa w ap di menn. E kot demwazèl la ki t ap vin la depi talè a menn? Enben, li ka rankontre ak ti kontrarite li ka fè ki ka fè li poko ka vini men n ap tann li menn. W ap jwe menn, e men. Fò manzè vini pou n fè sa n ap fè a ego. Men n ap tann manzè menn. Men sof ke. Kon fini n ap mete yon plan bagay epi lòt fi a menn pou n jere tout bagay nan sans yo jere menn. Sof ke pou n konkli menn, m on ti jan pè manzè menn. Akoz de nèg yan ap avè la paske nèg m konnen an menn, gon lè misye te fè yon krim devan m menn. Depi lè sa m on jan krent misye menn. Tout bagay sou kontwòl monchè, n ap gade kijan n ka jere tout bagay nèt sa n ap fè a n fè epi n fini. N ap jere bagay yo alèz. Kòm dat m ap tann ou la, kote w te ye? Ah, m vrèman dezole pou reta a. M te gon bagay m t ap jere lakay la epitou My love gon bagay l al chèche. My love? Yeah. Oh, depi talè ou menm ban mwen My love. Li te ekri m, li di m konsa, li gon bagay l al jere, sa ka fè l pa prezan. Ah, men pa gen pwoblèm. Yeah. Apre sa, sa w jere menm? Anyen, m la m poze. W ap fè bèl moun. Chak mwa k ap pase, ou vin pi bèl, pi nice, pi beautiful. Hein? Ou pa vle? Kòman fè pou pa vle? Hein? Kòman fè? Non. Bro, sa de kou pa nou, bon moun ki la m ap fini. Mwen menm la, wi. Mwen apwoche byen, paske m twouve ke ou trè nice, kòmsi. Anfèt, kòman jounen w te pase menm? Oh, byen. E pou ou? Ah. Ou pa menm bezwen mande mwen non, ou gentan konnen tout va mal. M santi m trè kontan lòske w avè m la wi. Mwen menm tou. Depi talè m t ap tann sa. Ok. Anfèt, aprè sa, sa w pral di? Anyen. Anyen. Sof ke, e bagay, e dosye afè My Love la. Kòmsi lè l vini, kòman, kòm m souvan wè nou ansanm. Lè l vini, sa w gen pou jere ansanm avè l? N ap jere. Yon bagay n ap al regle. Ou oblije konnen. Ah, my love. Wi, baby. M apèl la. Alo? My love? Sa k pase? Pran san w pou pale non, sa w genyen? Oh, men my love rele m, but apèl la tou koupe epi yon pakèt bri m pa konn sa k pase but fò m ale. Kisa m konstate la? M ale. Men, ou pa konn sa k genyen. Li pa di w anyen? Èske li pa di w anyen? Non, li pa di m anyen non. M tande yon pakèt bri. Ta sanble gon bagay. Kòman w ale konsa? Men m pa konn sa k genyen, fò m ale. Men ou pa ka ale, ou vire kite m konsa, kòman sa? Men apèl la deranje m, men m pa konn sa k pase, fò m ale. Men sa n ap fè? W ap rele m? Ya, m ap rele w. Live la. Mèsi Maroline. Ou pa jwe lòt sèn toujou? Ou vin ak yon bann rad. Bon ti pye pap tèlman bat. Non. Se pou sa m pa jwe ak pye m pap bat la. Non, pa se sa. Pye w pa bat fasil, ou konnen depi w bay. Sa ka pran ti sèn, voup vap, epi. Tankou lè pye pa tankou lè w ap sot yon kote, tankou w ap vini. Ou ka kite sèn al nan pye m la? Non, ou ka jwe a tenis lan la. Pou si ta gen bagay k ap fèt. Men li pa fasil. Li te di m l ale wi, li netwaye chanm nan non. Twa. Bay bay kal li. Kal jere jere sa. Kiyès? Yo jwe avè l. Jane, ay fè nèg yo ba w mawon pou yo jwe yon kado pou mennaj ou. Enben ok, m ba w, ou mèt pran, ou mèt pran mesye. Kote sèl di met nan bagay la. Mwen pa t gen nan yè swa premye maten. Mwen pa sou sa non frè m. M pa t pran yè swa e premye maten an bèl bonè. Bagay serye, m pa t pran yè swa, m pran maten an bonè depi vè 6 è. 4 è. Oh, mwen menm m prèske 4 è menm, ala 4 è menm, 6 è.